Hello hello, sa ka fèt tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Ebyen jodi a la mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou, videyo jodi a pap twò long, depi sou minyati la nou gentan wè de kisa m pral pale. Avan m antre nan videyo a pou jodi a, m ap di mèsi a chak moun ki te toujou ap sipòte m sou chanèl la, e ou menm si w fèk vini, mwen di w byenvini, ou sou chanèl Meli Melo TV. Pataje chanèl la avèk yon zanmi w yon fanmi w, mande l pou l abòne. San nou menm, mwen pap ka avanse. Mwen pral moutre nou trè fasil kòman nou kapab abòne ak chanèl YouTube la. Ebyen, nou tounen nan videyo a. Jan m di nou an, videyo jodi a li pap twò long. Nou te gade final Conséquences du mensonge Fednaelle te poste fen an, te gen anpil moun ki te bat aplodisman, te gen anpil moun ki te renmen final feyton an. Men pa bliye anvan final la te fèt, Fednaelle te poste Dora ki gen pou l vini trè byento e ki te bay anpil moun zizirit. Nan moman an la, gen anpil pale anpil k ap fèt nan staff Fednaelle François, koz gen moun ki trayi li, li deside pa jwe avè yo ankò. Ebyen, n ap swiv, n ap avanse nan videyo a. Nou te tande Fednaelle te di lè yo t ap fete pou final lan, li te di konsa gen moun li pa rele sou pwojè Dora a, men li pa t bay rezon ki fè li pa t rele yo. Ann fon ti kout pye tounen nan kèk mwa ki pase yo, pa bliye te gen yon zen bèbèt Fednaelle ki te fè anpil pale anpil, e Fednaelle François te deside pa t monte sou rezo a pou l te rezoud sa, li te rele staff li, mete yo chita, li pale ansanm avè yo, epi li te rezoud sa k pase a. Men, ta sanble bagay la dejenere nan men Fednaelle, li pa ka sipòte ankò, ebyen li te deside pa rele kèk moun nan pwojè l la. Humm! Bon m pran kout soupi wi. Humm. Ebyen, nou konnen Fednaelle son moun li pa renmen lè li yon kote nan yon staff pou ap gen pale anpil, li te deside chita ansanm avèk kèk moun ki te nan staff li a ki te ka gen ti pale anpil. Nou konnen lang a dan pa janm pa mòde, men sa gèlè depase limit, twòp pale anpil ap fèt, li deside pa fonksyone ak moun sa yo. Ebyen, jodi a la, Fednaelle François ta pral poste yon foto kote li te di, men tèl moun ki pat gentan voye foto a tan, ebyen, gen non moun li pa site. Ebyen, sa ta pral fè pale anpil, anpil vye kòmantè, moun yo kòmanse fè fo paj pou yo kòmanse mete pawòl deyò. Mwen pral li pou nou kisa Fednaelle te di e kèk ti kòmantè ki gen rapò ansanm avèk pòs Fednaelle François. Ban m li pou nou. Sa se pòs Fednaelle te fè a, li te mete postè staff li kote li te di Team Fednaelle forever. Epi li te di thank you Vedette Magazine. Ebyen anba pòs sa, li ta pral di note byen. Li di konsa, gen aktè, aktris ki pat voye foto yo a tan, ki pa nan postè a, epi li te site non yo, li te di Gina, Anne, Debbie, Brown, Malia, Edridge, Gregory, Churchell, Madanm Antoniel. Ebyen se moun sa yo li te site ki pat gentan voye foto pou li pou li te mete nan postè a, sa koz moun sa yo pa nan postè a. Gen yon moun nou pa wè la ki se Bèbèt. Nou konnen Bèbèt fè pati de staff la. Nou wè li pa mansyone non Bèbèt nan pòs la. Sa k pase? Èske moun sa yo gen yon ti mezantant? Pa bliye nou konnen Fednaelle jwe nan feyton Bèbèt, e feyton te nan staff Fednaelle la, kòm nou wè li pa mansyone non l, nou pa konnen sa ki pase. Èske sa fanatik yo te konn ap di a se sa ki rive? Paske nou konnen anpil fanatik Fednaelle te di yo pa renmen Bèbèt paske Bèbèt twò devan, Bèbèt twò cho, yo Bèbèt pa enspire yo konfyans. Sa se sa fanatik yo te konn poste sou rezo a, mwen menm m ap di la. Mwen pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk Bèbèt, dayè se yon aktris ki jwe trè byen, sèlman m ap pale nou de sa ki genyen nan moman. Si toutfwa moun sa yo ta gen yon ti pwoblèm, menm jan yo te gen yon ti pwoblèm oparavan, jan yo te monte pou yo te regle sa antre yo menm, pito yo fè l konsa. Men jan bagay la kòmanse la, li vrèman lèd. Epi nou konnen, depi moun sa yo gen bif ansanm avè Fednaelle, yo pral fè fo paj e anpil pawòl pral mete deyò. N ap wè gen yon medya ki fè yon pòs ki di se rat kay k ap manje pay kay, e sa l di a gen yon ti pa de verite ladan l. Gen kèk bagay Fednaelle ki konn ap pran lari, nou konn tande gen medya ki site non demwazèl sa kòm moun ki ta poste yo. Nou konn wè Fednaelle lopital, e nou wè foto a gentan pran lari, Fednaelle konn ap fè yon bagay, ou wè foto l gentan pran lari. Ta sanble yo dekouvri kiyès ki konn ap fè jan de choz sa yo. Mwen menm mwen pa ka di se demwazèl la a 100% paske mwen pa t la lè sa yo t ap pase a, men gen yon ti sispens ki pwouve ke matmwazèl sa gen yon pwoblèm avèk Fednaelle François. Nou konnen fanatik yo toujou renmen pale, voye pye, sitou lè yo pale Fednaelle, Fednaelle pa janm tande, yo toujou di Fednaelle se yon moun ki inosant anpil, depi l wè moun nan montre li renmen l, li gentan rantre nan kòlèt moun sa trè fon. Mwen pral li yon kòmantè pou nou, kote yon moun t ap pale e li te pale vrèman lèd de Islande ki pa t fè m tèlman byen. Li di konsa, se avèk Bèbèt nou gen pwoblèm pou pwojè l la paske mesye a gen pwoblèm ak Fedna. Nou pa bezwen ap site non Bèbèt paske Bèbèt pa pral lave kilòt Fedna. Men jan ak Islande nou rayi l, men Islande menm fè marenn ou Fedna mèble kay ou pou ou sèm, paske ou itilize vye kabann nan twòp. Sa se yon moun ki te fè kòmantè sa ki vrèman lèd. Mwen menm, mwen p ap di Islande pou l mèble kay li, paske l ap viv la Repiblik, se yon peyi ki vrèman di, sitou li gen yon jèn timoun nan men l l ap leve. M pa kwè poukisa moun sa kouri vin di l pou l jete vye kabann nan li itilize l twòp. M ap di moun sa, moun nan itilize sa li genyen, li koke makout li kote li ka rive, sa pa revyen ansanm avè w. Ou menm ki ap kritike l la, petèt ou kapab pi mal pase l. E fanatik yo te deside kase met nan men l e yo te di Islande pran mesaj sa, fè l sèvi kòm yon zòrye pou l mete anba tèt li pou l plis goumen pou rèv li. M ap di mèsi, mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa pou jodi an. Mèsi paske w t ap gade. Pa bliye meyè fason ou kapab ede m avanse, se chak fwa ou like, ou abòne, ou pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou mande yo pou yo abòne. Bisous à tous, à la prochaine. Mèsi paske w t ap gade. Ciao!